Ki dènye fwa yon moun wè yon wout nasyonal ki t ap konstwi nan peyi a? Ki dènye fwa yon moun wè yon konstriksyon ayewopò nan peyi a? Ki dènye fwa yon moun wè yon sistèm irigasyon nan peyi a? Ki dènye fwa yon moun wè yon baraj elektrik nan peyi a? Ki dènye fwa yon moun wè yon gwo, de gran travo damenajman k ap fèt nan yon vil nan peyi a? Sa vle di ke nou prèske pa regle anyen an tèm denvestisman piblik nan peyi a. Se yon leta ki la pou l fonksyone, peye salè, achte papye ijyenik, achte met kat sou telefòn moun, mete gaz nan machin nèg k ap woule maten midi swa, men san vrèman genyen de resous pou envestisman piblik. E se li menm ki pral kreye sa w ap pale la. E si w ta ka pran kanal la ke popilasyon an konstwi, se petèt grenn bagay ki fèt nan 12 mwa ki sot pase la. E se popilasyon an ki fè l, se pa leta. Wi, se pa leta. Donk sa vle di ke jodi a, gen yon obligasyon pou ke si n ap pale de redresman, pou ke nou wè genyen de chantye nan peyi a, non sèlman ki te kòmanse deja, ki kapab abouti, men an menm tan tou, pou kapab lanse de nouvo chantye. Paske lè w fè dè envestisman piblik Guerrier, non sèlman l kreye travay, men li an menm tan amelyore kondisyon lavi moun, men twazyèmman, li kreye kondisyon pou ke moun k ap fè biznis ka fè biznis pi byen. E se sa yon wout vle di. E se sa yon pon vle di. E se sa yon sistèm bay dlo vle di. E se sa yon sistèm elektrik vle di nan peyi a. M pa pale de achte dèlko ba yon zòn, m ap pale de sistèm antanke tèl. Menm jan pou agrikilti. Pa gen okenn envestisman fèt nan agrikilti jodi a la. Donk, nou panse ke nou pa kapab kontinye ap jere peyi a an boutik, nou pa kapab kontinye ap jere peyi a sèlman an fonksyonman, peye moun yo salè yo, mete vès sou moun nan, vin la, woule machin li, al lakay li, epi apre yon tan, li ba yon lòt moun djòb li. Nou bezwen des actions, actions d'envergure, jisteman, pou kapab genyen enpak reyèl sou kondisyon popilasyon an. E m pral ba w yon egzanp, Guerrier. Kòman w konprann jiska jodi a ke konsantrasyon ekonomik lan rete sou Pòtoprens? Moun nan Sid ap plenyen yo bezwen ke Pò di Sid fonksyonèl. Paske l pral gen enpak sou yo, sou disponiblite pwodui, sou kapab enpòtasyon pwodui, ke se swa gaz ou de lòt pwodui agwoalimantè. Yo ka ekspòte tou. Mentnan, poukisa li osi difisil pou ke yo genyen lisans pou yo fonksyone libreman? Poukisa l osi konplike konsa pou ke gaz kapab rantre Miragwàn sot lòt bò? Pou ke gaz ka rantre nan sid sot lòt bò? Pou ke l kapab rantre nan nò sot lòt bò, Kap Ayisyen? Poukisa l konplike konsa pou ke ayewopò di sid pa janm kapab reyalize? Men, ki kantite kòb ou bezwen pou fè sa? Nou pa pale de ayewopò de Miami, non. N ap pale de yon ayewopò tankou Kap Ayisyen, ki pa si gran ke sa, pèmèt ke genyen yon fli de sikilasyon de moun ladan pou ke avanse. E m panse ke konsantrasyon Pòtoprens sa a, ki te sitou fèt avèk okipasyon amerikèn e Duvalier, de moun sa yo se moun ki plis konsantre ekonomi an Pòtoprens. Okipasyon amerikèn e Duvalier. Mwen panse ke gen yon nesesite jodi a, si n ap pale devlopman Guerrier. Si yon moun ap pale devlopman jodi a, li pa pale de ranfòse rejyon yo, li pa pale devlopman. Si yon moun ap pale ekonomi, li pa pale ranfòse Nò, Sid, Grandans, Latibonit, etsetera. Pa rapò a Lwès, li pa pale ekonomi. E se sa ki enpòtan jodi a la. Donk, tout depandans ke n genyen de Pòtoprens lan, se li k fè ke peyi a soufri konsa avèk ensekirite a. Paske si lòt zòn nan peyi a pa t depandan de Pòtoprens konsa, yo pa t ap santi yo deranje avèk Pòtoprens ki fè 3, 4 an la anba kidnaping. E se menm bagay la avèk Sendomeng. Se paske nou konstwi yon depandans pa rapò a Sendomeng tou, ki fè ke jodi a, li deranje peyi a konsa, lè ke Sendomeng deside fèmen fwontyè pandan yon sèten tan. Jodi a, ou konn sa yo fè, se, yo kite machandiz pase, yo pa kite moun pase. Sa vle di, machandiz. Fwontyè a ouvè pou machandiz, pou yo ka vann nou. Men li pa ouvè pou moun. Sa di yo pa ta renmen nou pase. Èske nou ka travèse a pwodui? Non. Se yon komès an sèl sans. Ok. Se yon komès an sèl sans. Yo louvri sèlman pou machandiz pa yo ekoule, epi. Non men, de manyè enfòmèl, lè yo vin ranmase kabrit ou yo nan Latibonit, nan Plato Santral, yo travèse avè yo. Men ou pa gon komès serye k ap fèt lòt bò a. Chif ane dènyè se 10 milyon dola ke nou vann lòt bò a. Pandan ke yo vann nou pou milya dola. 10 milyon, 1 milya. Ou wè diferans lan? E m pral di w, jodi a, ou gon kantite jèn nan peyi a la ki bezwen al Meksik, ki bezwen al Brezil, ki bezwen al lòt kote, pou 10 000 rezon, ki pa ka ale. Paske pa gen vòl dirèk sa a yo de Ayiti etan. Se Sendomeng pou yo pase. M pa konn si w ap swiv mwen non. Sendomeng pa aksepte moun yo vini. Sa pa enterese l. Men l bezwen komès ki travèse Ayiti. E m ale Okap dènyèman Guerrier, m rankontre 2 jèn antreprenè ki nan komès ze avèk poul. Mesye yo di m, lè yo fin fè depo pou antrepriz dominikèn nan, fè depo labank sou fwontyè a. Yo mete bank lan sou fwontyè a pou yo fè depo a. Si ke yo bay yon move pwodui, yo pa ka travèse pou y al pwoteste. Paske yo pa gen dwa pou y al nan peyi a. Ou ko konprann? Sa di ke ou peye nèg la lajan, li voye vann ou ze k pa bon, donk ou pa ka travèse fwontyè a pou al pwoteste. Paske li pa dakò moun vini, men li dakò machandiz vini. Travèse. Men, tande byen, kilè kesyon sa ap adrese? Paske afè etranjè, se pa mete moun nan diplomasi. Se regle lè kesyon seryez. Kesyon Sendomeng. Èske w ap swiv mwen? E se sa n ap tann kòm repons nan peyi a. Ban m retounen sou kesyon, alò m sur ke la, n ap pale de desantralizasyon. Egzakteman. Ok? Ki ta dwe yon E se la n pral gen devlopman tout bon, Guerrier. Wi, wi. Alò, e, pa egzanp, pò Sen Lwi di Sid lan ki fini, m sonje dènyèman te gen yon presyon ki fèt avèk yon bato ki te gen siman ki te vini, yo te fòse li, yo bay otorizasyon pou debake li. Menm mwen menm te fè demach ladan. Men apre sa, pa gen anyen ki fèt. Donk, ki sa, kote pwoblèm nan ye? Èske se nan nivo Leta oubyen sektè prive a ki di ban m konsantre tou sa la pou m ka gen kontwòl li? Ki sa k ap deranje, pa egzanp, si pò sa fonksyone? M pral di yon bagay la ki ekstrèmman grav. Kon di, si n te nan Dadou, n t ap di, Di John koupe sa. Sa m pral di a la, se yon bagay ke anpil moun pa gen kouraj pou yo di. Si yon moun bezwen konprann poukisa gen de pò pwovens ki pa ka ouvè, men reyalite a. Paske moun ki gen pò Pòtoprens yo estime ke ekonomi an twò piti pou gen lòt pò. E yo di l ouvèteman. Men verite a. Li twò piti pou l gen. Sa vle di ke yo estime ke kantite kontenè k ap antre nan peyi a pa ase pou yo, poukisa gen nouvo pò ki oblije konstwi? Vwala la verite. Èske w ap swiv mwen byen? M p ap site non yo. Nou konnen ki pò ki gen Pòtoprens. E nou konn mèt yo. Nou konn kiyès k ap jere yo. E m pral pi lwen avè w. Gen menm pò nan Pòtoprens ki konstwi ki pa ka opere. Nan Pòtoprens? Byen si. Paske gon gwoup ki di l bloke sa. Sa vle di ke moun ki genyen pò yo estime ke ekonomi an pa gen ase kontenè. Paske Ayiti apeprè 100 000 kontenè pa ane k antre. Epi la Bahamas apeprè 1.5 milyon. Yon ti peyi konsa. Nou konprann byen wi. Mentnan, poukisa Bahamas gen tout kontenè sa a? Paske ekonomi l ap mache. Poukisa ekonomi pa nou an p ap mache? Paske jisteman gen twòp moun k ap peze. E toutotan ke w pa kapab desantralize peyi a nan kesyon pò, nan kesyon aksè, nan kesyon kredi, nou p ap pale ekonomi. E m ta renmen di w bagay la ki enpòtan. Tande byen sa m pral di a. Si yon moun vin la kòm minis, si yon moun vin la kòm premye minis, m ap pale avèk Garry Conille, ak tout minis li yo. Pou chanje peyi sa a, fò w oze poze aksyon ke moun pa janm poze. M ap repran sa m sot di a. Pou chanje peyi sa a, fò w ka oze poze aksyon ke moun pa janm poze. Si w vin la a pou w vin fè pridans, ou pa vle manyen goch, ou pa vle manyen dwat, ou pa vle deranje, ou pa vle, w ap bere, ou p ap gen chanjman. E se bere k mete nou la. Se paske ni Aristide, ni Martelly, ni Jovenel, anpil moun t ap bere. Y ap pale pawòl la, men yo pa ka fè l. Yo pa ka poze aksyon. Yo pa ka poze aksyon. Peyi a bezwen aksyon. Peyi a bezwen fò w deranje sa k la a pou ke l mache. E youn ladan yo ankò yon fwa, se pèmèt ke kapab genyen libète pou moun fè envestisman nan tout domèn nan peyi a, pou ke tout zòn yo ka gen aksè. E se de sa qu'il s'agit. Paske si jodi a n gen 100 000 kontenè nan ekonomi an sèlman k ap rantre, se paske nou tèlman ap konsantre l ki fè ke l pa gen ouvèti ladan. Si Jamayik, Bahamas ka gen tout sa. E se de sa qu'il s'agit jodi a. Si yon moun vin la, vin dirije peyi a, ou pa gen kouraj, ou pa gen grenn, plas ou pa la. E fòk ou konprann ke gen defi ki la. E ou gen obligasyon pou bay rezilta. Fò n sispann wè politik tankou yon finalite. Sa vle di mwen vin la a, mwen gen djòb la, m fè kòb mwen, m ale. Politik se mwayen ke l ye, e pa finalite. Mwayen pou m ka atenn de rezilta pou popilasyon an. E se pou sa pou mwen, mwen panse li enpòtan. M p ap jije pèsòn moun ki la a. Okontrè, mwen la pou m obsève. E m pa ta renmen yo echwe, paske m ap viv nan peyi a. M se yon pwofesyonèl. M bezwen ke yo reyisi. Men pou yo reyisi, yo p ap ka kontinye fè sa yo konn abitye fè. E yo p ap ka rete la a nan fè foto. Yo bezwen poze dè aksyon, yo bezwen reyini pou pote solisyon seryez a pwoblèm peyi a. Mèsi anpil. Mèsi anpil, ekonomis Etzer Emile ki te envite nou maten la. N ap raple nou madi 25 jen 2024. Mèsi anpil, Etzer Emile, dèske w te deplase vini nan estidyo nou pou pale de ekonomi.